Pwovèb 3, 3 avèk 5, li di w konsa, kwè nan la parole de Dieu, pa menm kwè sou sa w panse. So, si l di w pa kwè sou sa w panse, m p ap di w al kwè sa yon lòt teyolojyen di, oswa sa yon lòt moun di, paske lè w tcheke Kankou Temwen Jewova. Yo menm, yo pa kwè nan anlèvman an ditou. Ditou, ditou, ditou. Ou wè? Jan w di a, w ap jwenn legliz ki kwè anlèvman an se nan mitan, w ap jwenn lòt ki kwè se avan. Men, èske Bib la bay yon sekrè ki solid? Pou nou chita sou li, pou nou kwè ke lè anlèvman an pral fèt. Se sa ke nou pral devlope pou ke moun pa gen, pou m di w ke dout de verite a. Ou wè, paske Bondye pa kontradikte tèt li nan Bib la. Se moun ki.